moun, kòman nou ye? Non pa m se Frédéric Eddy, ou branche Vision News. Enfòmasyon nou genyen k ap domine aktyalite a pou tout Ayisyen, pou tout Brezilyen, alò m pa bezwen di Ayisyen, paske depi yon Ayisyen natiralize Brezilyen, ebyen li se Brezilyen, li gen doub nasyonalite. Men si tout fwa Ayisyen sa li menm, si tout fwa Ayisyen Brezilyen sa li menm l ap vwayaje, li deside vwayaje ale an Ewop, ebyen videyo sa a se pou ou. Videyo sa a li apatyen, li revyen ansanm avè w. Ebyen, enfòmasyon nou genyen pou jodi an daprè yon sous fyab, daprè CNN, tout moun konnen, ebyen, depi ane 2022 a, ebyen gen yon rimè ki t ap kouri, ki ta fè konnen ke Brezilyen ap bezwen viza pou yo ale an Ewop. Men, daprè yon sous nan semèn nan la, ebyen, enfòmasyon nou genyen n ap pataje ansanm avè w, pa bliye ou branche Vision News. Ebyen, tout Ayisyen Brezilyen ki gen ide, ki gen entansyon al vizite youn nan peyi Ewop yo, pa egzanp, Pòtigal, Lafrans, Bèljik, Itali, Bèljik, lòt peyi nan Angletè, nan peyi, nan Inyon Ewopeyèn nan, ebyen, daprè yon nòt ke Inyon Ewopeyèn, òganizasyon Inyon Ewopeyèn yo menm yo soti, yo di si yon vizitè, si yon touris vle ale an Ewop, ebyen, li genyen pou l peye yon taks. Li bezwen pou l peye yon taks avan ke li menm li vwayaje. Ok, yo pa mande moun ki genyen paspò brezilyen pou yo mete viza sou paspò yo, pou yo ale an Ewop. Se pa sa ke Inyon Ewopeyèn li menm li mande. Inyon Ewopeyèn li egzije yon vizitè oubyen yon touris ki deside al vizite youn nan peyi Ewop yo, pa bliye Inyon Ewopeyèn li sèvi pou tout peyi an Ewop. Ebyen, kèlkeswa ou ta pral Lafrans, kèlkeswa ou ta prale Bèljik, kèlkeswa ou ta pral Pòtigal, kèlkeswa ou ta prale Itali, kèlkeswa peyi an Ewop lan, ebyen, w ap bezwen pou peye yon taks. Konbyen taks la ye? Ebyen, se la mwen vle vini ansanm avè w. Ou pa pral peye 200 reyal, 500 reyal, 1000 reyal pou peye yon taks pou kapab vwayaje nan peyi Ewop yo. Ebyen, peyi ewopeyèn nan, peyi ewopeyèn yo, Inyon Ewopeyèn li egzije yon touris pou l kapab peye sèlman 7 ewo. 7 ewo ki evalye avèk 36 reyal. W ap bezwen 36 reyal pou kapab reyalize vwayaj sa a. Ok, pou tout Brezilyen, pou tout Brezilyen orijin ayisyen, medam e mesye, si tout fwa ou menm ou natiralize, ou bezwen al viv an Ewop, oubyen ou bezwen al vizite an Ewop, ebyen avan ke ou achte tikè ou, ebyen w ap antre sou yon sit yo mete a la dispozisyon pou sa, w ap ranpli fòm nan, epi ou pral peye taks la, medam e mesye. W ap peye yon taks ki se 7 ewo. 7 ewo ki evalye a 36 reyal. Se sèlman sa ke w ap bezwen pou peye. Si ke ou menm ou pa peye kòb sa, ebyen ou kapab vwayaje, lè w rive yo depòte w, yo voye w tounen. Yo retounen w bak, si w toutfwa ou pa ranpli sa ke yo mande a. Yo pa mande w viza a, se pa viza ke yo mande w pou mete sou paspò w. Men avan ke ou reyalize vwayaj sa a, ebyen ou sipoze peye yon taks, medam e mesye. Anpil Ayisyen di, a bon, m ap kouri vwayaje, m ap kouri ale paske yo ka fèmen sou mwen, si se la yo pral mande viza. Non, se pa viza ke moun yo mande, se pa viza, ou p ap janm bezwen depi w gen paspò brezilyen nan men w, ou p ap janm bezwen viza pou kapab al vizite kèlkeswa peyi ann Ewop. Sèlman, yo vini avèk taks sa a, enben l ap antre an vigè nan ane 2024 k ap antre la a. 7 ewo sèlman. 7 ewo sèlman ki evalye avèk 36 reyal. Se kòb sa a ke yon touris ap bezwen. Kit ou te brezilyen, kit ou te brezilyen natiralize, enben w ap bezwen pou peye sèlman 7 ewo, medam e mesye. Ebyen, m ap pran yon ti poz, m ap retounen. Medam e mesye, enfòmasyon, lòt enfòmasyon nou genyen k ap domine aktyalite a sou Vision News, ebyen, genyen 110 militè ayisyen ki fè pati fòs lame peyi Dayiti ki vwayaje nan peyi Meksik. 110 militè sa yo, ikonpri gen 10 polisye PNH ki pati ansanm avèk militè sa yo ki antre nan peyi Meksik, ki gen pou misyon enfòmasyon, fòmasyon, medam e mesye. Ebyen, militè sa yo, yo kite peyi Dayiti, yo antre nan peyi Meksik pou y al pran fòmasyon. Men, kesyon m ap poze tèt mwen, ou menm k ap gade videyo sa a, ede m konprann yon bagay. Plizyè militè ayisyen ki deja al pran fòmasyon nan peyi Meksik deja, kisa yo ranpòte? Ki rezilta ke yo bay? Apeza de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti la a, kote ke gang, bandi, chimè ap touye frè nou avèk sè nou. Kisa militè sa yo ki al pran fòmasyon nan peyi Meksik, ki rezilta ke yo bay? E answit, gen anpil militè, gen anpil ayisyen ki fè pati lame peyi Dayiti ki al pran fòmasyon nan peyi Ekwatè. Y al pran fòmasyon nan peyi Ekwatè. Yo gradye, yo antre nan peyi Dayiti. Kisa yo fè? Ki rezilta ke yo bay apeza de tout sa k ap pase nan moman an la nan peyi Dayiti? Kote ke, medam e mesye, nou kapab wè moun pa sispann mouri nan peyi Dayiti. Jenès ayisyen an pa sispann pase anba flanm dife gang yo nan peyi Dayiti. Alò, m panse, si gen Ayisyen, si gen militè ki an fonksyon, militè k ap pran fòmasyon pou kapab ede peyi Dayiti, ebyen, nan sitiyasyon peyi Dayiti li menm li retwouve l la a, m panse moun sa yo, yo ase konpetan pou ta kapab retire pèp ayisyen an nan pwoblèm sa a ke yo twouve yo jodi a. Ebyen, medam e mesye, Guy Philippe, ebyen, li menm, li anonse liberasyon l, ebyen, nan mwa septanm k ap rantre la a, ebyen, Guy Philippe fè yon gwo deklarasyon, li fè yon gwo deklarasyon, ebyen, ta gen anpil konpatriyòt ayisyen ki deja ap menase Guy Philippe pou yo kapab asasine l. Men, gen yon pwovèb ki di, bat chen an, tann mèt li. Gen yon pwovèb ki di, se pa menm jou ou wè fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a li mi. Gen yon pwovèb ki di, bat chen an, tann mèt li. Baton k te bat chen nwè a, se pa li menm k ap bat chen wouj lan. Ebyen, moun yo te asasine, yo konplote, yo asasine Jovenel Moïse. Ebyen, Guy Philippe se yon militan, se yon grenn nan bouda. Ebyen, li di, li fè konnen ke lè l ap rantre nan peyi Dayiti, l ap di nan ki vòl l ap antre, nan ki dat l ap antre, a ki lè l ap antre, nan ki ayewopò ke l ap desann, medam e mesye. Ebyen, Guy Philippe pale, Li fè konnen li menm depi l rantre an Ayiti se lòd l ap vin mete nan dezòd. Li p ap asepte pou l wè l nan peyi Dayiti epitou pou tout sa k ap pase yo la pou yo kontinye ap pase. Ebyen medam e mesye se tout jan de enfòmasyon sa yo ke mwen menm mwen te prepare sou Vision News pou nou jodi an. Ebyen pa bliye jan ke m te di nou, jan ke m te anonse nou, ou menm ki natiralize, ou menm ki se brezilyen, ou gen pou vizite peyi Ewop yo, ebyen w ap bezwen pou peye yon taks ki se 7 ewo ki evalye avèk 36 reyal. Men se pa yon viza, gen anpil ayisyen ki konprann ke se te viza ke Inyon Ewopeyèn ta pral mande pou yo mete sou paspò yo pou yo kapab vizite, medam e mesye. Non, se pa sa. Men, se tout enfòmasyon sa yo m te genyen pou nou. Si w gade videyo sa, pataje l avèk yon lòt pou l kapab rive kote li dwe rive. Ale, babay, tchaw tchaw, a la pwochèn.